Yo kraze biznis mwen, m pa di way. Nou p ap lage l, fò m fè on ti pale a pèp la. N ap di tout moun on gran mèsi ki te fè deplasman, ki te vini nan otèl Randevou 33. Otèl pa w la, sèl otèl k ap bay bon sèvis ann Ayiti nan moman la. Li pa lòt ke otèl Randevou 33. Batè a, ban m on ti bwi pou otèl Randevou 33. On ti bwi. So, ok. N ap remèsye tout dyaspora ki te fè deplasman a tout kè nou, ki te vin fete, selebre, inogire ansanm avèk nou. Se te yon plezi pou m te genyen w ansanm avèk mwen. M konn sakrifis nou fè. Gen nan nou ki pa antre Ayiti depi dè e dè e dèzane. Blondedy fè nou mete pye nou ann Ayiti. Mwen renmen nou. Mwen di nou mèsi. Mèsi paske nou ban m kouraj. Mèsi paske nou leve tèt mwen. Chak fwa nou sipòte m, nou leve tèt mwen. Chak fwa nou sipòte m, nou ban m anbisyon. Nou ban m devouman pou m kontinye, pou m kouri dèyè sa ke mwen bezwen an. Men sa k t ap fèt lan lotrejou lan, samdi 3 oktòb lan, li pa t ap fèt pou plezi, li pa t ap fèt pou griyen dan. Se te yon envestisman ke li te ye. Kote ke n ap kreye travay pou jèn ann Ayiti. Kote ke n ap bay jèn yon opòtinite pou ke yo kapab gen mwayen, menm si se pa pou yo viv, men pou yo met kat sou telefòn yo, pou yo achte yon sandal met nan pye yo, pou yo achte yon cheve met nan tèt yo. Tout jèn tifi, jèn ti gason renmen bèl. So mwen di tout moun yon gran mèsi. E m ap di moun, tout moun mèsi tou, ki te mete ansanm, ki te fè l yon misyon pou yo te kraze pwogram sa a. Tout lòt atis ki te kanpe ansanm avèk nou pou pwogram sa a te yon siksè. Mwen di nou mèsi, mwen di tout moun yon gran mèsi. M pa vin la pou m vin kriye jodi a. Jodi a, m vin rejwi pou sa k fèt la. Paske si m pa t ap fè efò, si m pa t vle yon Ayiti miyò, aprè 12 an, m gen kòb, mwen gen mwayen, m gen posibilite pou m te fè biznis lan nan nenpòt lòt peyi. Aprè 12 an, m tounen m vin fè l lakay mwen. Paske se la m fèt, se la m grandi, se la m al lekòl, se la yo te rache m pou 12 an. Se la yo te pran tout fòs mwen, tout kouraj mwen pou 12 an, yo mete l nan yon ti bwat, yo fèmen l. Finalman, mwen jwenn posibilite. M pran tout fòs mwen, tout kouraj mwen pou m vin fè l ann Ayiti. M swete sa k rive m nan, li pa dekouraje ankenn dyaspora pou yo pa vin fè biznis nan peyi a. Paske se peyi nou li ye. Ayiti se peyi nou li ye. Chanjman an se nan nou Ayisyen. Li pa gon lòt moun ki pral fè l pou nou. Pa gon lòt moun k ap pote kole pou nou ke nou menm Ayisyen. M vle pou nou pran l kòm yon egzanp. Sa k fè m monte sou stage lan jodi a, malgre yè m fè jounen nan kabann ap kriye, dlo nan zye, se maten an m met yon ti pèmanant nan tèt mwen, m fè cheve m, m al fè zong mwen pou m vin kanpe la. Paske m pa vle pou w wè l kòmsi se yon defi. Blondedy Ferdinand pa ka pran defi nan men pèsonn moun. I am my own person. Pa gen moun ki ka entimide m. Pa gen moun ki ka anpeche m vin travay nan peyi m, vin kreye nan peyi m, vin fè sa k bon nan peyi m. M ap mande tout dyaspora, m konnen Blondedy pa yon modèl, men l s on enfliyans sou anpil moun. 99 pousan nan nou, se Blondie ki enfliyanse nou. M swete ke nou pran efò m nan, nou mete pa nou ladan l pou nou vin fè biznis. Paske gen jèn fi, jèn gason ki nan bezwen. Nan studio Blondedy Ferdinand Studio, chak jou nou anplwaye yon jèn. Chak jou, nou bay yon jèn anplwa, ale on lòt tounen, nou peye l ale pou jounen an. Ce qui signifie, menm si moun nan te vin ou te di l se 50 dola m ka ba ou, l ap pran djòb la. M pa fè l pou mwen. M pa t oblije fè l pou mwen. M konn peyi m pa gen sekirite. M konn peyi m pa gen bat bravo. M konn peyi m pa gen ankourajman. M konn peyi m pa gen ankadreman. M konn peyi m pa gen avni. Men m fè l pou yo. Se sèl. Delice, ou cho konsa. Delice, ou twò cho. Delice, men kòman nou pral fè l? Delice, ou mèt lage kounya. Mèt lage! Èske n super branche? Nou pral fè l konsa, ann ale! Si te nonm, si te nonm, si te nonm, mwen di w si te nonm. Yo di m l ap chache m. Enben men mwen. Èske ou panse w. Avan lè w fenk parèt, ou gentan panse ou se mèt. Ou poko menm fè eyap, ou gentan panse w nan etap. W ap di m site non, bon di m konbyen moun ki konnen w. Mache rablabla, poutan anyen w pa gen. Let's go! Pa fè moun griyen dan sou ou. Pa fè ti bagay nan liy ou. Konsa w a wè si w ta rive lwen. Ti piti rete nan kwen ou. Pa fè moun griyen dan sou ou. Kontinye fè ti bagay nan liy ou. Konsa w a wè si w ta gon ti view. Èske ou ka di m palmarès ou? Èske ou panse w s on prensès ou? Èske ou ka di m palmarès ou? Èske ou panse w s on prensès ou? Ay, ou manke vibe ni lyrics lè w ap chante e ou off beat. Si tout bon w anvi fè hit, just tcheke men fò w fè vit. Mwen pa gen tan pou m pèdi avèk okenn lavodri. Mwen pa ka nan di betiz. Mwen di sa timoun ka di. Mwen gon jenès pou m enstwi. E m s on egzanp pou yo cheri. Ou jis fè pati de moun egri ki pa vle wè m yo. Pandan n ap pale mwen m ap travay, m ap ede jèn yo. Site non pou ki, machè fò grandi. Konprann lavi, gen wo, gen ba, gen gwo, gen piti. Jodi sèvi nan an chè e an zo an pran Mwen menm menm. Tande mizik la, apre w a fè li konpliman. Hey! Tanto, ouvè bouch ou pou byen di non. Fanm nan ak Blondedy fè di non. Èske se bèl gen ki fè l ap cha? Detann lè m pou m te monte, monte pou sa m fè deja. Pa ka konte, konte engredyan yo. Ap radote, dote nan sa k pa yo. Anyen pa pote, pote. Pa konnen ou. Di m pale de ou, bezwen it w ap di m lanmen nan ou. An konklizyon l fou! Tcha! Hey! Ou pa renmen m vre? Fantom! Yes! Hey! Oh, oh, oh. Manager Frantz! Ki palmarès ou? Gouye, gouye, gouye. Vole, vole, vole. Vole, vole, vole. Ouye, ouye, ouye. Ouye, ouye, ouye. Ouye, ouye, ouye. Ouye, ouye, ouye. Se pla, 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 pla. Se pla, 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 pla. Ay, ay, ay. Djaz la lou. Eh, eh, oh. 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 Pla, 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 pla. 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 Yes, I am Blondie. Si w pa t konnen m vin di w sa jodi a. Yo kraze fèt mwen, m pa di why.